So konon pase hier soir la men. Wa konen hier soir m'a dormi. M'a kouya l'ombrage men. De gen men. Hier soir men, on kouya l'ombrage men. Oui. Qui qu'a fait? C'est même pour moi du men. Pendant l'autre jour monter. Yon pièce série ça là men. Wa konen m'a kéré série men. L'aime rivé men. C'est que Kenneth m'joine. Kenneth pour jeune men. Kenneth m'joine men. Ballon. Ese mba se lita nou. Se ba ka ba nou Ese pwese mwese se. Koun yon nan e doktor mwen yon isi. Doktor e? Mwen pa fe tet si blouzou kou zare. Oye men, doktor miye men. Msot fon operasyon ba la. Mba se manje koutan fe pou ven nou pwese kon sa la. Non, msot fon operasyon ba la men. On moun te pou mwen. Mwen tet? Oui, mwen. Mwen tet. Non piye lwi, mwen fon. Mwen ka anje mwen la wou. Sot fon operasyon moun nan. E nan piye lou fon pou ka anje mwen la pou moun nan. Oui. Mwen la son moun nan mwen fon operasyon ba la ankon. Se men baye misya men. Wakouni men. Gyon neg men. Ise bagi fas men. Ise bagi lanve. Si vire kon sa. Wale mette mayo. Sakte pou non doat la. Se lik lanve bas. Mbo sa tou. Lè mwen mase mda vye tek mi vade. Bi fas men kon sa. Zay nan dat nan. Tek mi vade, e bi fas men kon sa. Kalfiye ni. Non si fè kou, li pa mbo kou nan. Mwen fon operasyon mwen. Ya, doktor ya. On chate wou mwen bon fè. Al defa de son baye nek se.